Bonjou a tout fanatik Wa Info 509 yo, m ap salye nou. Jodi a la nou pote yon bèl nouvèl pou nou. Vin gade sa k rive yon sitwayen avèk madanm marye l, paske li arive fè yon enfeksyon, l arive pèdi peni l. Madanm ni pa rete sou li. Ann swiv ansanm avè m. Mesye Wilnord Souffrant ki li menm aprè on operasyon doktè te mande l pou l pa ale nan fi, ebyen Wilnord Souffrant ale nan fi, donk li vin gon on enfeksyon ki grav jiskaske yo oblije ebyen koupe sa Bondye ba li a, ou konprann, aprè l fin al nan fi, donk li pa gen peni, li pa genyen testikil, si m ka vle pale fransè konsa. Banm di w frè m, Ou di madanm nan kite w paske l di se li di e de menm bagay ki nan kay la. Wi, li di me de bouboun ki nan kay la, l frape devan nan devan. Li frape li. Talè, lè w fin fè operasyon an, sa madanm ou di w, avanse sou mikwo a. Li di m konsa e de bouboun ki nan kay la, l frape devan nan devan pa m. Epi l ale. Li kite kay la. Wi. E pa avè l ou te fè l lè medsen te di w pa fè l la? Bagay? Wi, lè medsen te di w piga w fè l la. Wi, m konn sèvi avè l. Avè l ou te fè l? Enben plizyè fwa ou genlè fè l, e pa yon sèl fwa? E sa k fè l enfekte a, se pa yon sèl fwa. Wi, plizyè fwa. Li pran plezi l ap frape. Podyab. La m te menm arive gen yon vwazen, vwazen pran fi a. Vwazen pran fi a? Vwazen konn sipòte m. Wi, dèfwa lè m kouche ak fi a. Li di a, ou pa sa fè bagay men bouboun nan tou bouboun ou ka pase men. Kou m kòmanse pase men kou l fon lè l pete pòt la. Ale. L al jwenn lòt vwazen an? E vwazen l al jwenn. Kounye a mwen sa te vin ban m yon jalouzi. Wi. M bat, m pa gen. Wi, paske si w pa gen bagay sa frè m. Ou konprann, ou jenn gason. Ou imajine w san bagay sa. Èske w imajine w san bagay sa? Nou p ap viv. M te vin pataje yon. M pa bezwen pa m nan m ap fè avè l, m ka pa gen. Kounye a twalèt kenbe m, mwen manmzèl pa janm tounen twalèt kenbe m kounye a m al nan twalèt. Pandan m ap Pale nan mikwo a pi prè. Pandan m ap tounen kounye a, vwazen gen yon kabann k ap fè bri anndan. Epi mwen m al pran ti chòf, m manke mouri wi. Ou manke mouri, w al gade kanmenm? Wi, sa m pa t konn fè manmzèl e li m wè vwazen ap fè l. Ayayay. Li leve de pye l anlè, l dyake l. Oh! Epi l antre nan mitan janm li la. Sa vle di ou pa t konn fè l, ou menm poukisa ou pa t konn fè li? M pa t konn fè mouvman sa yo. E nèg la se yon nèg ki gwo nèg li ye. E monte m konn monte m kouche. M kouche, wi, wi. Misye dyake, l dyake fi a. Yon sèl sezisman k pran m wi. Ou manke mouri, ou ta fè kè, Lè fi a retounen lakay li kounya, l antre l vin jwenn mwen. Kounya m di yo cheri dat ou deyò ap bat janm ou kote w te ye? Manmzèl di m li t ap pran ti chay kay vwazen an. Yon ti chay, enben chay, chay, sa k chay la? Sa l pran chay la lòt kote. Kounya m souke tèt mwen, m di a e li k chay la. A se mwen, jan m wè manmzèl monte, m wè. Ou pa gen pitit avè l? M te fon timoun avè l.